Èske nou merite sa? Jan lavi nou ap pase nan Sendomeng. Non, legliz pa epanye. Konprann? Legliz pa epanye. Gade kòman yo pral avèk li. Obligatwa, yo al avèk li. Kisa? Ki kote? Ebyen, met nan tèt nou. Anyen nou fè yo devan yo pa anyen. Men ni, timoun pa epanye, granmoun pa epanye, pèsonaj pa epanye. Men kòman yo ravaje yo, men yo. Men kòman yo ravaje, men ni. Èske li te bon? Moun sa yo ki te pitit lekòl, gen ki te mari nan travay, gen ki te madanm yo lakay, timoun nan lari, imajine nou. Kisa nou di? Kisa n ap fè? Mwen wè yo tounen lakay se li ki te pi yo. N ap mande anpe kèlke jou pou yo ban nou kèlke mwa. Yon moun ki se moun kote nou konnen ki gen bandi. Chèche kote andeyò w ap viv. Mwen panse ke kote w t ap viv isit nan Sendomeng, w ap viv avèk yon fòm pou travay kanmenm ou t ap travay. Menm jan rive lakay ou, n ap fè echanj de komès, n ap viv. Èske nou ka viv nan imilyasyon tout tan? Gade, men yo. Hein, men kòman sa se mache kote ke se Ayisyen sèlman ki vann ladan, Ayisyen ki achte ladan. Ebyen men ni, yo antre nan garaj pou yo kapab ranmase Ayisyen, sa ki gen bisiklèt. Hein, men gade, fi sa gen pitit nan tete, li prije tete a pou chèf yo wè l. Menm chèf la kriye. Li wè sa son lapenn. Li kriye wi. Li kriye, li bat lestomak li. Li menm li pa ka fè anyen paske se anba lòd li ye. Imajine nou. Èske l te bon pou nou t ap viv konsa? Èske nou pa gen kè sansib, kè nou pa fè nou mal? Hein? Men kantite yo gen non kòman kalòj. Kalòj kote yo konn met pijon lontan. Se li yo fè pou ranmase Ayisyen. E al gade pou wè èske w ap jwenn yon Ameriken ladan? Non. W ap jwenn yon Venezyelyen ladan? Non. W ap jwenn yon Espanyòl ladan? Non. W ap jwenn yon Chinwa ladan? Non. Sèlman Ayisyen, Ayisyen, Ayisyen. E se nou ki vwazen yo. Ebyen, si yo pa bezwen w nan yon kay, yon kote, kisa pou nou fè? Se al lakay ou. Si w kay moun yo pa bezwen w, se al lakay ou. Chèche fòm, chèche tout fason pou wè si w a antre lakay ou. Lè sa a, li mèt, jan yo konn di, li mèt se dlo w a fè tounen bè. Ou konprann, w a pile l nan yon pilon, ou fè l tounen bè. Èske te gen tout Ayisyen sa yo Sendomeng? Lontan yo te konn achte nou pou nou vin travay, vin koupe kann pou yo. Kounye a nou vini, n ap peye 20, 15, 30 mil pesos pou nou antre nan Sendomeng. Ebyen, kounye a yo fè nou sa yo vle.